Nou rive nan dezyèm pati videyo a ki vrèman enteresan, kote mwen pral pale nou de tout meni sa yo e m pral esplike nou de lon e an laj kisa yo siyifi egzakteman. Ok, e pou nou mye konprann, m pral mete platfòm nan sou fransè, nan fason pou nou ka konprann chak meni ke mwen pral esplike nou la, epi pou nou avanse ansanm byen rapid avèk platfòm nan. Paske videyo sa pwobab pou l se dezyèm epizòd la. Anfèt, li se dezyèm epizòd la deja paske premye a fèt. Epi nou pral pase pou yon lòt twazyèm pou m ka montre nou kòman nou kapab fè maketin dirèkteman pou nou wè, pou nou vann pwodui. Ok, jan ke n ap gade la, m deja met platfòm nan sou fransè. N ap gade nan pati agoch la, n ap wè yon premye meni ki se maison, yon dezyèm ki se mise à jour, epi yon twazyèm ki se analytique, yon katriyèm ki se annonce, epi yon senkyèm ki se magasin, sizyèm nan ki se paiement, setyèm nan ki se mes achats, anndan mes achats ki gen lòt meni ki deja ansanm avè l, epi nou wè outils et services, epi nou wè intégration. Ya, sa se tout meni sa yo mwen pral ouvè pou m esplike nou kisa yo siyifi, e konsa tou n ap ka konprann mye platfòm nan. Ya, maison an kisa l ye egzakteman? Se lè ke ou, egzanp, ou te sou mise à jour a la, epi ou bezwen tounen nan entèfas platfòm nan, annik klike sou maison, dirèkteman li mennen w sou platfòm sa a la ki sou paj akèy sa a, ki se maison an. Ok, sa se sa ki reprezante pou maison an, se platfòm nan egzakteman. Ok, mise à jour. Lè ke nou klike sou mise à jour, pou moun ki bezwen konn kisa li ye egzakteman, otomatikman ou fin klike sou li, w ap wè yo di w lè ke ou nan pati mise à jour a, ou gen aksè ou kapab achte domain name lè ke ou pran yon plan anndan platfòm nan ki se Teespring. Ya. Lè ke ou fin pran yon plan 11 dola 99 pou 1 an, anfèt, wè, pa 1 an. Lè sa, w ap gen aksè, ou kapab konekte domain name ou, epi w ap gen aksè ou kapab achte domain name. Pou konekte domain name nan, se lè ke ou achte yon domain name deyò platfòm nan, epi ou vin anndan platfòm nan pou konekte li. Epi anndan platfòm nan, ou kapab achte domain name tou, men ki vrèman chè, ke mwen pa rekòmande nou, paske m te eseye, m te wè li vrèman chè anndan platfòm nan. Pou nou ka mye konprann, ban m eseye pran pòz m pral achte yon domain name. E si tankou m t ap di m ap achte domain name Jean Dario SDDT.com, otomatikman ou t ap wè yon domain name konsa koute m vrèman chè, pandan se tan sou lòt platfòm deyò mwen t ap ka achte li vrèman ba. W ap wè la, pwen org la ki se sa ki mèt di ki mye ba pri a, anfèt ki se pwen com nan, w ap wè jiskaprezan la, pou m jwenn pwen com nan, si m ta di m ap kontinye pèyman, w ap wè otomatikman yo ap mande m tout enfòmasyon, m pral peye anviwon 24 dola pou 1 an pou sèl domain name sa. Ki pa rekòmande pou mwen menm, ke ou ka achte l deyò ou vin konekte l anndan l. Lè ke ou t ap di w ap klike sou konekte domain name, lè ke ou klike sou konekte domain name nan, w ap wè otomatikman ou te fin pran plan, ou aktive plan 11 dola 99 la, w ap ka akselere pou kapab mete domain name ou an. Lè ke ou met domain name ou an, ki gen dwa Jean Dario SDDD oubyen ki se non biznis ou an pwen com, lè sa li plis mye pou moun jwenn biznis ou an, e lè sa w ap ka pataje e w ap ka fè piblisite plis mye avèk domain name sa, ke domain name ke ou gen otomatikman anndan platfòm nan ki pa yon domain name ki pwofesyonèl reyèlman. Ok. E lòt bagay n ap gade ankò ki se analitik. Analitik la ki se vrèman kout la, se kote ou genyen tout aksè pou wè konbyen òdè ou genyen, konbyen kantite kòb ou genyen e konbyen pwofi ou genyen. Sa vle di konbyen kantite kòb ou vann, pa inite, pa sesi, pa sela, se tout sa yo, konbyen inite ki cancel, ki cancel anfèt, se tout sa yo ou gen aksè pou wè anndan pati analitik la. Ok, nou prale kote ki make, e anfèt, listing, ban m tounen mete l sou fransè. Nou prale nan pati ki make anons lan. Lè ke nou al nan anons, lè n klike sou li, Kisa anons la ye reyèlman? Se kote li ba ou aksè pou jwenn link ou an, ou kapab pataje link store a. Ok. Lè ke ou pataje link store ou, lè sa, egzanp la m kopye link sa, m ta di ok, m gen yon zanmi ki enterese avèk design mwen fin fè anndan Teespring nan, epi m ap montre l tout bagay li enterese. Li di m, oh, pataje link ou avè m non, m anvi fè w vann. Ya. Ok, ou klike la, ou kopye link lan, epi ou voye l bay zanmi sa. Lè ke zanmi sa ouvè yon lòt navigatè, epi li ta deside achte pwodui sa, egzanp, m pral sou yon lòt navigatè la, epi ou wè la, li ouvè l ba ou. Ouvè l ouvè l otomatikman, li link ou te ba li a pral antre nan store a dirèkteman, w ap wè sa, se yon design mwen t ap tante fè, w ap wè l la, sa se design mawon m t ap tante fè ekri sou li, sèlman ki ekri I love you avèk 2 O, epi la w ap wè byen rapid, li t ap ka achte mawon, si e ble, si e gri, si e blan, si e wouj, epi l t ap chwazi ki size li, epi byen rapid l ap fè add to cart, epi li achte nòmalman. Sa se pati ki pou anons la. Se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè ke ou kapab konprann. Lè nou prale nan store a, anfèt, store a menm ki se yon lòt bagay, ki se anfèt sa ki enteresan, ki se magazen nou an. Lè ke ou klike sou magazen, li pral ba ou platfòm sa konsa. Lè ke w ap gade jan magazen an prezante a, w ap di, waw, ok, kisa m ka di? Ok, w ap wè la, magazen an, se fòm store la parèt. W ap wè la kijan l parèt sou telefòn. Sa vle di m gon sèl pwodui, li parèt konsa. Ou wè li? Ya. Sou laptop, l ap parèt konsa. Se lè kon ta di view store, yo pral montre m kijan store m nan parèt. Se yon bagay ki ekstraòdinè lè ke ou fin fè design ou a vrèman pwofesyonèl. W ap wè la, sa se jan store a parèt. Ki pa parèt pwofesyonèl, yo, paske m poko travay, m poko gen okenn pwodui, se yon sèl pwodui. W ap wè se konsa l parèt. Ou wè li? Ou wè li? Parapò m poko gen anyen ladan l. Li yon ti jan parèt biza, li lèd, tou sa. Se konsa e pati store a ye, oubyen magazen an. Lè ke ou klike sou payout ki se pèyman, lè ke ou klike sou li, w ap wè la, li di w konsa pou mete aksè pou ba tout bagay pèyman yo. Si tankou ou ta pral mete la byen rapid, ou ta klike sou 16, lè ke ou fin klike sou li, otomatikman li pral mande w enfòmasyon. Enfòmasyon pou kapab mete metòd pou yo peye w tou, paske lè ke ou fin vann, lè sa, fò menm ou kapab retire kòb ou tou. Pou retire kòb sa, fòk ou gen yon metòd pèyman. Tankou w ap gade la, li mande w enfòmasyon sa. Tankou sa se non shop la m mete, ki se Sikou Shop. Ok. E la, ou wè la, yo di w konsa pou mete yon direksyon, direksyon kote w ap viv la, pou mete si se nan kantite etaj, epi si se yon popilasyon, epi yo mande w ki eta w ap viv la, epi kòd postal kote w ap viv la, epi yo mande w peyi a, mwen peyi pa m nan pa parèt default ki se Chili, epi yo mande w nimewo telefòn ou, epi la yo mande w display name. Kisa sa ye egzakteman? Se non store a pou toujou remete lè ke yon kliyan parèt, wè sa w ap wè l la, yo di w konsa, lè ke yon kliyan parèt, se non sa l ap wè ki parèt. Non ou mete la. Imajine w si m te met Dario, otomatikman lè kliyan gade l, l ap wè e Dario ki parèt. Men tankou se Siko Shop m mete, lè yon kliyan parèt, l ap achte, l ap wè se Siko Shop ki parèt nòmalman, l ap di, waw, store sa m ka fè l. Ou wè li? Yo di, este nombre se mostrará públicamente a sus compradores. Sa vle di, otomatikman, moun k ap achte pwodui yo vini sou store a, se non sa yo ap wè non ke ou mete la. Lè ke ou fin fè sa, epi ou klike sou actualiser información. La, si tankou ou ta vle chanje email, ou ka chanje email. Si tankou ou ta vle chanje modpas, ou kapab chanje modpas. Byen rapid. Epi, pati ki vrèman enteresan, se kote pou konekte kont w ap resevwa kòb la. Tankou la, yo ba w de aksè. Yo ba w yon aksè pa PayPal, kote ou jis mete email PayPal ou a, ou konfime epi ba l yon chokola. Epi, dezyèm fason an ki se Payoneer. Payoneer an se yon lòt platfòm ke ou kapab kreye kont ou pou resevwa kòb nòmalman. E si ou enterese konn kijan Payoneer an fonksyone, pa neglije fè kòmantè nan videyo sa, anba videyo sa, nan fason mwen menm pou m ka fè yon videyo sou li, pou m kapab esplike nou kisa li ye egzakteman. Ok, Lòt pati ki vrèman enteresan anndan platfòm sa, nan meni n ap gade yo la, se pati ki di mes achats. Lè w klike sou mes achats, w ap wè la li ba ou 3 lòt meni ki anndan l, ki se méthode de paiement, ki se abonnement, ki se historique achat. Lè ke ou klike sou li, otomatikman l ap ouvè pati sa ba ou. Lè sa, lè w di méthode de paiement, kisa li ye egzakteman, w ap wè la se kote pou met yon fason pou w touche. Ou wè li, ou kapab met nimewo kat ou, tout bagay sa yo ki se metòd pèyman anndan platfòm nan. Konsa avèk metòd pèyman sa, ou kapab fè maketin, ou ka achte lòt bagay anndan platfòm. La ki se subscription, lè ke ou klike sou li, se pati ou kapab enskri, ou gen dwa gen kòmsi ou aktive kèlke bagay anndan platfòm nan, paske platfòm nan vrèman laj, e sitou lè w ap pran grad anndan platfòm sa, li vrèman laj pa rapò esperyans ou, gen avantaj w ap jwenn ladan. Epi la ankò ki se istori a pèyman, la tout pèyman ou te fè anndan platfòm nan, tout òdè, tout ta pral moute la, tout pèyman, tout òdè, se la tout ta pral moute. Ok, se yon bagay ki vrèman enteresan pou ta chache konnen byen pou fè anpil kòb avèk anndan platfòm sa. Ok, lòt bagay ki enteresan ankò ki se outil et sèvis. Lè ke ou klike sou li, li gen 3 meni anndan l ankò. Kote ki se pwomosyon, remise sur les prix epi pixel. Lè n klike sou pwomosyon, li pral ban nou tout sa m pral esplike nou la. W ap wè la, menm videyo yo ba ou. Ya, se tankou la, ou di ou pral kreye yon pwomosyon, ou kreye kòd pwomosyon an, ou ekri ki tip li ye, èske se pou ranvwaye gratis oubyen pa pousantaj w ap bay li, epi kantite kòb w ap bay la. Kòmsi se tankou w ap bay 20 dola discount, w ap mete l la, epi w ap mete dat l ap ekspire a. Konsa tou ou gen dwa kite l pou yon kantite tan. Se sa ki enteresan anndan l la. Lòt bagay ankò ki enteresan ki se mise sur les prix. Ok, remise sur, ki se remise sur les prix. Remise sur les prix a, kisa li ye egzakteman? Se lè ou fin kreye, la w wè la, ou ka kreye yon nouvo pwomosyon, epi ou klike sou remise sur les prix. Li pral ba ou la, li ba ou volim discount, li ba ou kantite a, epi la li pral ba ou kantite ki soti pa mwa. Se tout sa yo ki anndan remise sur les prix. Ok, ki se pou pixel la, ou kapab kreye pixel Facebook, Twitter, Pinterest epi Google. Se vrèman enteresan pou moun ki poko konn kijan ou kapab kreye Facebook pou fè piblisite. Pa neglije kite kòmantè a, mwen menm map fè yon videyo pou moutre nou de lon e an laj kòman nou kapab jere tout bagay sa yo. Pou Twitter, ou kapab fè piblisite pou Twitter, sou Pinterest ki vrèman enteresan, epi Google ankò ki se yon lòt bonm tèt chaje. Ya, ok. Lòt pati ki vrèman enteresan ankò ki se entegrasyon. La, sa se yon lòt bagay, anndan entegrasyon an, ou wè tout platfòm sa yo parèt. Tout rezo sosyo sa yo parèt. Nan ka pa ou a, ou ta renmen konn egzakteman ki rezo sosyo ou ta deside konekte avè l, se ou menm ki pral chwazi. Egzanp, si m ta di m ap konekte Instagram, otomatikman Instagram ta pral ban mwen tout enstriksyon sa yo. Lè m ta swiv enstriksyon sa yo, mwen t ap kapab konekte shop mwen dirèkteman nan Instagram mwen san okenn difikilte. E trè byento m ap fè videyo pou m konekte l pou nou wè e pou nou konprann kijan li ye nòmalman. Ok, lòt bagay ankò, e nou ka chwazi platfòm nou vle, tankou YouTube, ou ka konekte la YouTube ou tou, e trè byento n ap wè l nan YouTube mwen, e m ap montre nou kijan nou kapab fè sa. E lè ke yon moun nan chanèl YouTube mwen, w ap wè tout pwodui ki m gen ki a vann yo. Se yon lòt fason ou kapab fè kòb avèk YouTube san chanèl ou poko monetize. Ok, epi e lòt meni an ki se paramèt, ke nou tout konnen, lè ke ou klike nan paramèt, se menm enfòmasyon li te mande m talè yo, lè ke nou te nan lòt meni anndan sa ki te, anfèt, metòd pèyman, se menm bagay yo ki anndan paramèt la. Ok, mwen retounen nan mezon. Anfèt, se videyo sa m te vle pataje avè nou kòm dezyèm pati a, pou nou te kapab konprann tout meni ki anndan platfòm Tixprim nan. E kounye a, moman ki rive pou nou konnen an, nan twazyèm videyo a m ap fè pou montre nou kòman nou kapab mete mak oubyen kòman nou kapab ekri sou mayo yo, lè ke nou fin ekri, kòman nou kapab liste yo, e kòman nou kapab fè piblisite pou yo. Se pati sa nou rete pou n debat kòm twazyèm nan ki se ap final la, e lè sa nou pral kapab konnen kòman pou n jere tout bagay. E vwala, yon gran mèsi avèk ou menm ki rive nan fen videyo a, konnen ou vrèman espesyal pou chanèl pa w la ki se Jean Dario SDDD. Se moman pa m nan ki rive, moman ki toujou tris la lè ke m ap di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.